Hey guys, nou tounen ankò sou chanèl la avèk yon lòt videyo, kote nou pral pale w de Dawonn avèk Djoulie. De moun sa yo nou konnen yo te ansanm, se sa fè kèk jou yo te vin separe. Ebyen avan yè yo te live sou Instagram, kote yo tap fè ti pale. Avan nou al tande sa yo tap di, ann al nan intro a, let's go! Paske m gripe. Ou t al pase poud? Non, m pa pase poud non. Ah, ok. Se m t ap di w m wè pipi w parèt menm jan. Sa k pase menm, Djoulie? Èske mennaj ou asepte ou anba live ex ou? Li pa panse ke se yon plumen w bezwen ankò? Mennaj mwen kwè nan mwen. Li pa panse se yon plimen w bezwen non. Non, li konn, m konn sa k gen nan ex lan deja sa, li pap panse gen anyen k enterese m ankò. Ki jan w santi w lè w ap gad ex ou menm? Konprann? Mennaj ou pran pa ka kanpe anfas li. Kisa? Kanpe anfas nan ki sans? Bon, se ou k konnen. Ki anlè rad konn manje w. E ou k di l, e ou k ban mwen esplikasyon de sa, ou di kanpe anfas, nan ki sans? Bon, gen anpil moun ki di konsa, ou toujou renmen m, ou sesi, ou sela. Jodi an m vle poze w kesyon an. Enben ou menm, lè yo di sa, sa w panse? Non, mwen m poze w kesyon pa m nan avan. Non, ou menm sa w panse? Bon, kesyon m poze w, èske w toujou renmen m vre? Renmen w, tankou, non, m apresye w, m byen ansanm avè w, m pa ka rayi w. Men anyen serye ankò. Kisa? M di w m apresye w. W apresye m. Sa k gen la menm tout bagay anfòm Dawonn? Bon, e yon feyton, yon feyton se ka grav ki sou chanèl paw la. E èske se ou ki ekri feyton sa paske m wè l byen bèl? E a e mwen ki ekri l Dawonn. Hein? Wi e mwen ki ekri l. Ok. So se ou ki ekri feyton an, li byen bèl. E tout nan konbyen epizòd wap rive la? Ah, m panse m ka rive nan 20 oubyen 25 yo. Hein? Yon 20 yo oubyen 25. Ok, ok, ok. Ou lan 10 lan, pa vre? Nan 11. An, ou lan 11, lan 11. Bon, men ou konnen. E, se byen, se byen, m kontan sa. E, ki konsèy ou pot anba live mwen an la? Konsèy? An, ou vle m pot yon ti konsèy pou anba live la? Sa gen pou wè m te je w fèmen, man. Je m fè, non, m pa byen, m gripe. M gen dwa pa santi m byen, men de je m pa fèmen. Ou konnen m pa gen gwo je. Ou pa gen gwo je? Konsèy m pote, se ke tout moun k ap pale, k ap joure, fanatik Dawonn k ap. Gason. Se sa m t ap di wi. Ki konsèy m pral bay nan live ou? Live ou pa janm pa fè krèy. M pral di, m pral chofe moun yo pou yo vin nan krèy. Envite de twa zanmi w vin nan krèy non. Sa w ap fè, w ap danse pou moun yo? Mezanmi men moun serye yo ye, yo pa nan bagay sa yo. Sa w di m ap danse pou ou? Pa kite mennaj mwen gen anba live lan wi tou. Ki mennaj ou rele? Ou bezwen konn non mennaj mwen? Ou gen twòp? Sa se bagay pèsonèl. Non, e pa pou sa, m pa, m pa, m fè afè m prive kounye a. Nan kisa? M fè afè m prive kounye a, m pa vle rezo sosyo konnen. Konsa w ka gen 2, 3, 4? Sa pa, m pa kwè sa se yon pwoblèm non si yon moun gen 2, 3, 4. An men kijan moun nan, bay yon konsèy, kijan moun nan ka jere sa? Gen defwa konn gen youn, gen defwa konn gen youn, gen defwa konn gen youn, li pa fè w santi w byen, ou oblije gen 2, 3, 4. M santi l yon ti jan pi mye. Donk gen 3, 4, kijan w plimen avè yo menm? Kisa? Kijan w plimen avè yo? Kijan m fè? Kijan w plimen avèk 4 nèg? Kijan m fè plimen ak 4 nèg ou menm kijan w fè plimen ak 4 fanm? Non mwen menm mwen m son nèg saj m ye. On nèg kisa? On nèg saj. Sa vle di ou pa janm plimen ak 4 fanm? Non men, non. Ou poko janm plimen a 2 fanm tou? Bon sa se vi prive m li ye. M pa kwè kesyon w ap poze m nou la sa konsène w. Ah ok. Ya m di menm sa w di m yo la se vi prive m li ye, se m konn se kòman m fè ak 4 nèg sa se vi prive m. Se mwen k konnen si 4 nèg la bon mwen oubyen si 6 nèg la bon mwen, sa se mwen k konnen. Se mwen k ap bay, se ou k ap pran. E ban m di w, bagay yo pa gen sa ladann. Ni sa gason an ka fè a fi a ka fè l tou. Pa gen afè ou se gason, paske w gason ou ka pran 5 fanm, ou ka pran 10 fanm. Ou konprann? Ni sa w ka fè a, fi a ka fè l tou. Ok. Sa yo pa gen diferans ladan. An m di w, m ba l yon bagay. M ba l yon bagay. Konbyen moun ki anba live la, se pou Djoulie yo la? E konbyen moun ki anba live la pou Dahon? Konbyen moun ki anba live la pou mwen yo t ap toujou la, lè m potko moute la. Ban m di w, se pou mwen yo t ap toujou la, paske lè m potko moute a, ou pa t gen tout moun sa yo. Moun yo renmen wè lè map live a. Moun yo renmen wè si map live avèw kisa kap di. Non cheri, voye m ale pou wè si wap gen moun ankò. Hein? Li gen 412 bon, Instagram. Wap parèt nan live la? Ok, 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 yon kesyon, yon kesyon. Instagram sa wap use la la, kiyès ki te kreyel pou ou? Ou te jis banm ide pou m te fè Instagram, paske m pat renmen sa, m te plis renmen Facebook. Se pa ou ki te kreyel pou mwen. Ou engra! Ou pa tou vin jwenn mwen Dawonn Official? Se pa pandan m Dawonn Official ou vin pwòz, ou vin pwòz tèt ou Djoulie Official? E sa mwen te deja rele Dawonn Official. Non, ban m di w. Men Official la pa vle di anyen. Nenpòt moun ka met Official nan non yo paske pifò atis met Official nan non yo, m panse Official la nenpòt moun ka mete l. Ou jis te banm konsèy mete official la men sa se pa ou k banm rele Djoulie se papam ki banm rele Djoulie. Ey banm diw non ou pa fè bab ou ou pi renmen ret konsa? Bon m pa kwè ke bab mwen enterese w. Oh Eskize m. Ou pa t bezwen fè m malonèt sa. On malonèt silvouplè? On malonèt? M grangou. Se la ki enterese w. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè bab yo lèd menm. Yo pa lèd non. Mèt al koupe yo. Fè sa w vle. La pa genyen menn la. La pa genyen. Yo gade sa pou m retire pou l ka dwat menn paske sa yo genyen la pa genyen. Ban m di w non e gason. Dat sa e pa w poko gen 100 k toujou. 100 000 bagay lan sou YouTube. 100 000 abone an? Bon, m pa konnen menn. M pa konn sa k fè m pa gen 100 000 abone an non, mesye. Sou YouTube la menm. M gen 97 600 abone. Bon, se pa fwa pou fanatik yo ban m 100 000 abone an. Aprè m te baw love lan ou pa janm ban mwen l non men mwen k toujou ap baw love la. Ou te banm love la nan kisa? Ou te voye follow m? An lè ou te mete m sou Instagram nan yeah. Mezanmi tout moun yo al abone a Djoulie Officiel. Si yon moun fèk monte anba live la, ka panse se love tounen m ap mande w wi. Nou rive nan fen videyo a. Mèsi ou menm paske w te rive la. Si w te enjoy videyo a, kite yon ti kòmantè pou di kisa w panse, èske ou wè moun sa yo retounen oubyen si yo pa retounen. Nou pap rete twòp, n ap wè nan yon lòt videyo. I'm out.